janm pran plim. Men chak lè nèg sa yo kenbe beat se gwo bout krim. Gon dil cho, nèg yo fè lòt team yo just kraze plat. Moun ap chache nèg yo sou konn varye k ap chache krak. Gon dil cho, monte sou rezo an non si w pa kwè m. Moun anvayi nèg yo sou konn Jezi k ap Bethléem. Gon dil cho, pòt peze tonton m. Si w di mikse l. Reload, reload, kill, kill, kill. Isi fè pal fè nèg. Fat Le Sage, one, two, motherfucker. Se 3 MC k pa janm pran plim. Men chak lè nèg sa yo kenbe beat se gwo bout krim. Gon dil cho, nèg yo fè lòt team yo just kraze plat. Moun ap chache nèg yo sou konn varye k ap chache krak. Gon dil cho, monte sou rezo an non si w pa kwè m. Moun anvayi nèg yo sou konn Jezi k ap Bethléem. Gon dil cho, pòt peze tonton machandiz yo. Se GT Fake, Reload, G Fat Le Sage epi One Pa chache chè nèg yo nivo pwatrin gospel desann nan bouda yo. 2019 parèt nan bank se kèk leson ke m vin ba yo. Ke m pa bezwen sote mesye m pa vin fè twòp bagay. M just parèt nan sistèm lan pou m kraze l koz m gen twòp rapyay. Y ap pale chèf tande ba yo wi men m just pa kè. Chak fwa m enpwovize yo di m enposib yo di se pa kè. E mwen m pa kwè y ap fò pase menm si m ta anba tè m bay. M ap raboure tout MC sa k fè yo di m sou traktè. Se GC Fake, yeah, son dansè fete nèg. Vin a matinèt mwen nan game nan pou m vin fwete nèg. Reload di yo sa sousi menm pi gran pase pa. E Bondye beni m byen ke yo panse ke mwen m nan djab. Se 3 MC k pa janm pran plim. Men chak lè nèg sa yo kenbe beat se gwo bout krim. Gon dil cho, nèg yo fè lòt team yo just kraze plat. Moun ap chache nèg yo sou konn varye k ap chache krak. Gon dil cho, monte sou rezo an non si w pa kwè m. Moun anvayi nèg yo sou konn Jezi k ap Bethléem. Gon dil cho, prezante w twa machandiz yo. Se GC Fake, Reload, G Fat Le Sage epi One Gon dil cho. E pa ti pate, sa k ap kouri fon ti pake. Ti size pa t menm bezwen di w al anba lò nan fè ti plake. Sezisman mare vant men e pa lògan gou konpa se bwa ak ba m konn bay nèg yo tòg e pa lògan. E pa tout machandiz nou ka livre dat yo nan wout yo pa rive pi fò pi gang pi atin ta tonbe e dèz yo t ap rive. Lè w etone se swa w sezi oubyen w egri oubyen chwa betone bèk ou swa manje chet oubyen w megri. Di mwen cho san fè antèman met yon lòt sijè nan tèm nan san konsènan nèg ki vle bif mwen m tiye l san fè antèman. Sikonstans se lè w bezwen san ou pa jwenn tèt boure se pa tankou poul moral bourèd san nou pa goumen. Gon dil cho, se 3 MC k pa janm pran plim. Men chak lè nèg sa yo kenbe beat se gwo bout krim. Gon dil cho, nèg yo fè lòt team yo just kraze plat. Moun ap chache nèg yo sou konn varye k ap chache krak. Gon dil cho, monte sou rezo an non si w pa kwè m. Moun anvayi nèg yo sou konn Jezi k ap Bethléem. Gon dil cho, mwen prezante w twa machandiz yo. Se GC Fake, Reload, G Fat Le Sage epi One Pou tande Jezi cho, men mèt beton yo pou double l fòk gen prensip yo, mantalite n vrè disip yo. Sou konn rape pa Sa se One Pa gen tan pou bif yo. 10 pap ka bif ak 6 yo, nou kanpe rèd tankou Isko. Game nan vin mete pi cho. M son balo kanon, piti pa fè sa non. M pral pase w vitès la pou m montre sa ki yon kamyon. Depi w tande One non san pa bon ti nèg yo gen lè tout rapè pa tan. Tout nèg k ap pale de mwen oblije panse nèg ti nèg yo pa ba yo tout ban. Fok fon ti teke fren, pou lòt yo pa defen. Fok pri nan karyè piti yo, kounya n ap mete fren. N ap di pawòl mesken, pa goumen maleken. Otan ke n wè ti pwason nèg yo al bif ak reken. Marina Sunset Records. Marina Sunset, Marina, Marina. Wanted afè pa m. Son dil cho. Sage Magic Entertainment. Sa gen la, sa Ok, moun yo, moun yo, di m si l bon, di m si l bon. Di m si l bon, di m si l bon. Sa se, mesye, èske, non, èske kounye a la, definitivman, kling sa gon non? Team Sage. Team Sage. Team Sage. Depi m wè 3 nèg sa yo, se Team Sage. Team Sage. Ok. Baton chokola. La nou avèk Fat Le Sage, avèk GC Fent, e GC k ap fè anpil bri nan lari a la. K ap fete Fat Le Sage ki la, e moun di m lan bif avèk ti frè m, se pitit gason m, ti frè m. M t ap fout l yon pakèt kout pye, paske mwen se papa. Non, m pa papa. Non, m pa t ap gen pwoblèm ak kout pye a ti papa, e nan ren m yo t ap rive. Men papa, men papa, e non, piti m papa tou. E piti m nan ka anpil papa. Rasta fòkè, tripotay, PG, Art Squad, Sajès Nèt Ale, Urbans, m p ap di lòt, pa gen plis. Wi, misyonè son papa. Misyonè son papa. Nou se papa. Nou se papa. E m pa, mwen menm se nèg tèlman m saj, m pa ka gen kont. Robenson pa la, non, Robenson pa la. Robinson, Ou konnen Robenson pa la. Urbans, Urbans. M big up Urbans deja. Kameleyon. Kameleyon, yeah, yeah, yeah. Men la, nou menm aktyèlman la, nou gen kontwòl rap kreyòl la. Non. Tout nèg se papa, men nou menm ki gen kontwòl rap kreyòl la aktyèlman la. M ap di n konsa, m ap di n konsa ke sa ki bèl, se ke ni mwen menm, ni Rasta, ni PG, ni Tripotay, nou youn pa rapè. Yeah, yeah. Ou te odasye lontan. Oh, te fè. Hey! PG te odasye lontan. E James Guillou. Non. Brasèz. Brase, brase. Brase, brase. James Guillou Production. Bon bagay, frè m. Ou se on papa, James Guillou k ap byen jere nou la. James Guillou. Yeah. Fò m di moun yo sa, man. Moun yo lage sou entènèt la ke mwen avèk Fat, m gen m son nèg ki just real, m dwat. Si m ap travay avèk strès, m p ap ka travay. M te vin la, m di nèg yo ke y ap strese m. M pa t di m gen kont ni avèk Fat, ni avèk Team Kolabo. Mwen strese paske mwen menm mwen deside m di m ap fè rap kreyòl nèt. Men m pa ka vin la m ap fè yon emisyon mezanmi chak lè m lage yon mizik epi y ap voye yo bay PG ap voye ban mwen Facebook ap di nou non, nou pa gen dwa fè tèl bagay. Li deranje m. Si Fat fè m yon bagay m ap vin ap di Fat men kisa w fè m oubyen m ka jere nan prive avè l tou. Si l vle n jere nan prive. Fat se pitit gason m, JC se pitit gason m, nèg sa yo depi yo ranse m ap fout yo gwo kalòt kounya la. Kalòt la p ap deranje men e nan talon m l ap pran. E pa pa. Antouka mesye yo, mesye yo ki vin pou bon, yo vin pou bon. E la nou gen Deal Show ki fèt kay Marina 107. Mesye sak kounya la Deal Show nou vle di kisa nan Deal Show a? Dedi Beat! Wi, wi, wi. Dedi, nou gen gwo bèl pwojè pou Dedi tou wi men. Bon, m panse ke Deal Show, refren an tou eksplike tèt li. So, JC fent. Fente nèg la. Fente nèg men, oh shit. Ok, Deal Show, Deal Show se kisa? Se 3 MC k pa janm pran plim. Men lè nèg sa yo deside pran mikwo se gwo bout krim. Deal Show se kisa ankò? Nèg yo fè lòt team yo kraze plat. Moun ap chache nèg yo sou konn varye k ap chache krak. Deal Show, ou konprann? Vin anvayi nèg yo non si w pa kwè m. Moun anvayi nèg yo sou konn Jezi ka Bètleyèm. S on Deal Show. M pral prezante w 3 machandiz yo. Se JC Fent, Willow G, Fat Le Sage epi One T! Non men, sa vle di, si m byen konprann, mizik sa pa gen nèg ki ekri. Non, pa gen bagay sa. Tripotay te la, tripotay te la, tripotay te la. Antre nan bouf se biw. Enben, ok, talè. Antre nan bouf se biw. Enben, ban m di nou bagay. Yo pa ekri mizik la. Antre nan bouf se biw. Nou pa fè sa, Team Saj. Se 3 MC k pa janm pran plim. Men lè nèg sa yo pran mikwo frè m se gwo bout krim, dò. Tande ba yo. Lè n di yo pa fo fim, nou pwouve yo tou. Men kounya la, èske jodi a la m te oblije voye beat Cypher Cypher a pou nou? Cypher Dibo Records Art Squad la, èske m te oblije voye l pou nou? Bon, pa vrèman non. Bon, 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 bon. Ou pa t oblije ou fè l, ok, so, n ap tou di fanatik yo, n ap se yon Cypher, n ap ekri. Poukisa n ap ekri? Paske se yon Cypher, Art Squad voye beat lan ba nou pou nou travay, fò nou travay, se rapè nou ye, se djòb nou pou nou travay, pou nou pran plim ak kaye. Men si w te vle annik kòmsi nou parèt nan studio nou met vwa. Si w t ap fè l konsa, wè si w t ap fè l konsa. Wi, sèlman se stil ban beat la depi kounya vre. W pa wè beat la la. Nou ka eseye beat la, nou. Ann kòmanse. Mennen, mennen, mennen. Non, talè. Non, m pa vle met beat la deyò, m pa vle mete beat la deyò. M pa vle mete beat la deyò. Non, lè fini tou, lè fini tou a squad. M t ap tou fè w kenbe pati sa pou met nan mizik lan. Talè, Fat, tande. Sa m ta pral fè. Fat, lè fini tou al woule beat la la kounya la. Sa w al fè a lòt nèg k ap sot ak yo pral pè. Non men tout nèg gen beat la, gen nèg ki poko gen, se paske m pa t jwenn nèg yo jodi a la. Men nèg Team Kolabo yo gen beat la, e Steevie Boy pa gen l paske talè a misye ekri m. M te ekri l pou m te voye l paske fòk m te di nèg yo ke yo pa gen dwa fè anyen a beat la. Nou pa vle okenn moun al fè remix avèk beat la pou nou paske nou fè, nou fè, nou gen pwojè nou. Plezi nèg yo se pran beat ou tripotay, kounye a nèg la al fè remix sou li sa k pi rèd l ap choute sou nèg ki nan bagay la. So nou pa t vle sa k fè nou di nèg yo pou yo pa itilize beat la, pou okenn nèg pa gen dwa itilize beat la. La kounye a la mesye nou di m pa gon nèg ki ekri, ban m kòman Team Sage ap vanse nan mouvman kounye a la. Bon, alò pou Team Sage, jan non an di l la, s on team ki saj. Lè w di Team Willow a, jan nou di l la tou, nou real e se OG nou ye. Nou fè bagay yo gon jan, nou vle vann on imaj ki diferan. E w ap wè Deal Show li parèt kote n remonte on nivo rap ki te petèt pèdi. Nou pa fè on rap kote n ap skouskou, se pa pwoblèm nou gen a rap skouskou a, men n montre w nou fè w tande sa k bon rap. Poukisa se pwodui sa m panse nou vann tou? Se paske se menm sa ou wè n fè la yo, se yo menm nou fè nan lòt freestyle ki pa anrejistre yo. Alò se menm nivo sa epi n just kenbe nivo a epi n ap avanse. E pou m ajoute, pou m ajoute Art Squad, Team Sage li menm n ap di sa, freestyle gen plizyè karaktè. Pou on pakèt moun, kòmsi PG konn sa m ap di an, Arbenz konn sa m ap di an. On nèg k ap fè freestyle, on nèg k ap fè freestyle men nivo, nivo Fat, JC Fent, Wanted, so m panse ke l ap difisil pou on nèg rejwenn nou. M vle nou travay pou nou rejwenn men paske gen moun ki te la anvan m ki ale, mwen k la, m konnen on lè m prale s on lòt k ap la, m ta renmen on moun rejwenn mwen. Men pa pran l aleje kòmsi ou panse ke Fat ka fè l, m ka fè l tou epi w annik parèt se anfas Fat ou vle kanpe. Li pa konsa. Paske gen freestyle ou ka ap trip, m pa gen pwoblèm on nèg ap trip, men freestyle se ou pale m reponn, se sa k freestyle. Ou pale m reponn. So lè m pale, ou menm ou di m, sa k lakay mwen k pa manje, konbe foumi k kouri lakay mwen ou pa reponn. So sa vin anpeche m jwenn bagay pou m di w, ou konprann? Eskize, eskize, Fat. Alò, mouvman sa freestyle la, rap se kisa? Rap se rim, pwezi. Rim ak pwezi, yeah. Gen pil bèl figi de stil ou ka fè ladann. Men pwoblèm lan kounya la, lè m ap swiv freestyle la, nèg yo vin antre nan sa yo rele tonalite. Kote yo bougonnen yon bagay, yon mo k petèt pa menm egziste, epi yo frape yon bagay nan lestomak ou. Alò nivo freestyle sa, mwen menm se li m pa vle a. Non men banm mande w, èske, JC, JC m vle mande w sa ou menm pèsonèlman. Yeah, frè m. Èske ou menm ou remake, èske ou ka omwen di m ki moun ou wè k fè l, paske men m pa wè JC, JC janm vale mo. Yeah, yeah. Èske ki remak ou fè? E ban m kiyès ou konnen ki toujou, omwen kèlke atis e kèlke freestyler ou konnen ki toujou ap vale mo. Ok, alò jis avan, di m pral di l la, e pa konsidere l kòm yon kritik negatif oubyen m ap abese oubyen m dèyè montre m pi gran. JC Feth se yon nèg ki toujou mete l piti pou l grandi e m aprann de nou tou. E lè n fè yon erè tou m aprann de li pou m pa fè l. E Steevy Boy fè l, gon pakèt bann ti jèn ankò ki fè l, nèg Team Kolabo yo k ap pale lè m fin pale de li a, yo fè l tou dayè tou lè pwogram ou an, se t on prèv, lè m te vini m te di yo sa tou. Apèn y ap plenyen pou sa, epi lè y al bif la, se menm bagay la yo fè. Pa egzanp, pozo la baba, pozo la baba, gade eta figi misye, ou wè l sanble yon fatra. Sa di, yow, nivo sa yo, m panse yo, sa yo pa rap pou mwen menm. Se pa rap sa, se pa rap sa G-Bobby te fè, se pa pou li Katafal te batay, sa yo se ti tato yo ye, sa yo se ti bagay fawouchè kenbe la, all day. Ok, gon bagay ki anonse la mesye, m te di Fatli jodi a la, gon bagay ki anonse la, PDG Patrick Montisiac, an kolaborasyon avèk WhatsApp Sky, vle ofri 20 000 dola. Mesye, jodi a la freestyle la vo kòb. Fò nou di sa, e freestyle la. Menm si m poko jwenn. Freestyle la vo kòb non. Fat jodi a se yon sipèsta pa vin ranse la. M son sipèsta, m fè non m, mèsi Bondye, mèsi fanatik mwen yo. Mèsi rezo sosyo yo, men m poko jwenn. Jodi a se yon sipèsta, e pa vre? Yeah. Nou menm la lan WhatsApp Sky, k ap pase mizè chak jou pou n fè emisyon. Depi Petyonvil, nou te gen emisyon 6 jou nan Petyonvil. Du lundi au samedi, nou poko janm fè kòb. E tande m, tande m Atsquad. Pasyans li ye. Jodi a la lè yon moun wè w lan lari, ban m di w, premye bagay ou jwenn. Se pa pasyans lan m pa gen Atsquad. Enben poze w. Ban m di w yon bagay. Men gen 20 000 dola k disponib la, poze w. Talè, talè, w ap pale m de 20 000 dola k disponib, yon konkou, pa vre? Wi. Èske w wè Fat ka nan konkou ankò? Oh! Fat pa di bagay sa, pa Non monchè, ou ka mete 20 000 dola pou m fason nèg, ou pa ka mete m nan konkou Atsquad. Non, mesye, ban m se sa k pwoblèm, ban m di n Se pa yon pwoblèm li ye, m travay pou m pa ladan l ankò. M pa ka nan 20 000 dola nan yon konkou kote tout moun ka ladan. Fat, ban m di w, ban m di w. Poukisa m te travay mwen menm? Fat, poko, poko, ban m di nou bagay. Mesye, men sa m vle pou jèn yo konprann nan Ayiti. M ap di nou e m toujou pale nou, m la pou m fè edikasyon nou. Lè w ap gade konkou Red Bull ap fè pou DJ yo, se pa egare k vin ladan l. Se pa nèg ki pa gen non k vin ladan l. Al sou entènèt w ap verifye. Lè konkou Red Bull ap fèt, konkou freestyle ap fèt, se moun ki gen talan k fè l. Vin nan konpetisyon pèdi pa vle di se sa pou n retire nan tèt nou. Se pwoblèm non ban m fin pale ti m ap fè edikasyon poze w. Sa m vle nèg yo konprann tripotay avèk Pidji, nèg yo toujou konprann ke si m vin nan konkou m pèdi m pa vo anyen. Non. Se sa ki fè nou piti. Se le fèt ke depi nou pèdi, nou gentan avwe kèt bon m pa gen talan oubyen moun ap kont mwen. Non menn. M ka pèdi, m pral gad kote m pèdi. Ou al lekòl ou fè premye trimès ou pa fè mwayèn. Lekòl la ba w nan ki matyè ou pa fè mwayèn. Next, kounye a w ap prepare w, m pa t fè mwayèn nan matematik, m pral travay pou m fè mwayèn nan matematik, pou m jwenn mwayèn mwen. M pa vle mesye chak fwa gon bagay k ap ofri nou mwayen, le fèt ke mwen di m se Fat Le Sage m pa ka ladan l. Non, non, non. Konkou DJ fèt ann Ayiti deja, Cash Cash rele tout moun ki te gen nivo a lepòk pou patisipe ladan l. E pa tout konkou, si w ap fè yon konkou pou jèn DJ, w ap fè l, men n ap fè yon konkou freestyle ki gen 20 000 dola mesye. M pa kwè ke JC pral di mwen m se JC Fent, moun konnen m. Pa gen atis san lajan. Ok, m pral di w yon bagay, pa gen atis san lajan. Ou wè nan tout sa w ap fè, w ap fè l pou lajan men e pa lajan k pou koz ou fè l. A tou aprann sa. Se love ki tout bagay la. Ou konprann sa m ap di w? So, Fat al lekòl, manman m pote, manman m vann lay, li vann konprime, li fè yon pakèt eksè pou m Fat Le Sage. So, manman m pa t fè Fat Le Sage, manman m te fè Sainville Jameson. Ak pwòp tèt mwen, m kreye Fat Le Sage. M batay pou sa. Ou konprann sa m di w? Si w ap fè yon konkou, H Taliban, Fat, ou konprann? JC Fent, w ap pran Fleo, Devwale, w ap fè yon konkou, Fat ap ladan. Se konsa nou vle fè l wi. Non, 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 talè, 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 talè. Tande byen sa m ap di w la. Sa se yon konkou pami best yo pou devine omwen kiyès ki plis kalifye pou pozisyon l. Tande, talè, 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 ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Men, konkou an tou, tankou nou te fè yon face to face deja, mwen menm ak H Taliban, eskize m si m pase sou sijè sa a. On freestyle ap fèt, oke, fanatik se fanatik, fanatik se yo k fè nou atis. Nou pa ka pa respekte l. Kit fanatik la rele pou H Taliban, kit li rele pou Fat Le Sage, fanatik lan, nan menm moman l ap rele pou H lan, avèk kouraj mwen, pwòp sa m konn fè a, m ka fè l rele pou mwen tou. Fanatik pa gen moun pa, li gen talan pou l sipòte, li gen yon modèl li vle swiv. E sa k on fanatik. Men kounya la a, on face to face ap fèt, e pa rapè a k pou ap deside. Se pa rapè a kòmsi Li fè 4 balè pou Fatt reponn, li di, kote Disifet, kot Wanted, m ap bat yo tout. Èske w pa wè sa m di w lan non, Atiskwad? Ba sa te jere, Fatt. Ba sa te Non, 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 non. E pou m moutre w ke nan konkou w di w pral fè pou 20 000 dola, fò l gon estrikti ladan l. E m swete jwenn yon nèg tankou Arbenz, The Chat, PG nan konkou sa. E ansanm avèk lòt moun ke m pa site, m gen dwa petèt li pa nan tèt mwen la pou le moman, ou konn tèt la chaje n ap travay. Ou te gentan gen lis la, Fatt, ou te gentan gen lis la. Ah, gen Arbenz, m di l deja. Non, m pa gen lis la, e pa lis la m genyen. M just ap tande rap lontan, m konn moun ki konn rap nan domèn nan. Èske w pa wè sa m di w lan? Gen Blazy Matic, m ta renmen l la tou. Èske w pa wè sa m di w lan non? BIC antanke yon nèg ki ap fè mizik, ki angaje l, men BIC konprann lè yon nèg ap fè yon bagay, li konn sa l ap fè a, BIC ta sipoze la. Sa vle di si n ap fè yon bagay ki gen tout kòb sa a, li pa ka fèt jan sa m te fè deja a te fèt la. Èske w pa wè sa m di w lan non? Fòk li fèt nan yon fason kote ke nou gen de règ a swiv. Fatt, ou pa gen dwa al la, e la pou rete. Entèl, ou pa gen dwa al la, e la pou rete. E sa m ta vle l ye. E m garanti w, depi w wè l konsa, 20 000 dola a, se G-Cifent ak Fatt k ap pran l. Si w met nou tou de w fè erè paske se mwen ak Fatt e mwen ak G-Cifent k ap pran l. Ok. Mwen menm a G-Cifent sa w te panse ankò menn? Men fò m di Fatt ke. Depi w ap bay, depi konkou ap fèt, sijè ladann. An pou di, Bif nèg anfas ou a. Paske, ban m moutre w yon bagay nèg yo pa fè de nos jours. M ap bif Art Squad, Art Squad a yon tenis, epi m te gen yon vè soulye, m pouse li nan kòlèt li. Kounye a, wi w ap freestyle, men ou gentan pwouve sa w ap fè a, ou p ap bif nèg k anfas ou a. Paske nèg k anfas ou a, ou wè tout sa k sou li. Ou wè koulè l, ou wè zye l, ou wè kepi l, ou wè mayo l, ou wè jeans li, pale avè l. Gade mwen menm, ou wè lè w di m yon pawòl, m pran menm dènye mo w di an, epi m di e ou k ka sanble a sa, pa okipe w. Men kòman, men ok, Fatt men kòman w, e pa vre, e pa mwen k konsa. Okontrè, si m konsa, e paske manman w di l renmen nèg ki konsa. Sa vle di, ou wè ke nou rete nan yon sans, kote ke sa w di m nan, n ap kontinye l, m ap di w, w ap di m nan menm liy nan. Èske w pa wè sa m di w lan non? Ou di nèg la yon bagay, nèg la kite sa w di l lan, l di w lakay ou, tèlman gen grangou, nounous demenaje. M pa gen pwoblèm non, li bèl. Men si m te di w, aranje kò w la ti grangou, depi kilè w manje? Mwen, m te ka di, mwen menm depi kilè m manje? Moun lakay mwen pa nan grangou non, ou wè lakay ou tèlman bagay menm nounous ap mouri grangou. Sa a la ou reponn mwen. Èske w pa wè sa m di w lan non? Men imajine w mèt la, ou ka di yon bagay nan nò epi nèg la nan sid l ap ba w frap. Nèg la nan lès l ap ba w frap. M pa gen pwoblèm non. E konsa w ka fè l. Men pa bliye, Bestman, Bestman m site non jodi a. M t ap gade yon videyo w te fè sou entènèt lan. M te toujou konprann lè w te di l men m potko.